Bonjour, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Junie la Bella, byenvini epi byenvini yon lòt fwa ankò. Mwen espere ke tout moun te pase yon bon wikenn e ke tout moun anfòm, pa gen ka grav ka okenn moun, pa gen doulè, pa gen maladi, ke tout moun an bòn sante. Videyo jodi a, videyo m pote pou nou jodi a, se yon videyo ke li konsène tout moun. Li konsène tout moun. Kit ou pa, kit ou Ayiti, kit ou pa Ayiti, kit ou marye ak blan, kit ou pa marye ak blan. Li just konsène tout moun paske ou pa janm konnen ki bò ou pral tonbe. Videyo jodi a, jan nou ka wè l nan tit la, se kèk kesyon anbasad ameriken poze w lè ou marye oubyen ou fiyanse, ou m pa konnen oubyen ou renmen avèk yon blan. Se kèk kesyon ke yo poze w. Yo pa bliye poze w kesyon sa yo, y ap poze w yo kanmenm, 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 kanmenm. M ap kite nou ak intro a epi m ap tounen pou nou ka konnen ki kesyon espesifikman anbasad renmen poze w lè ou pral fè yon demann viza. Ok, jan ou ka wè l nan videyo a, se de sa nou pral pale. Se de sa ke nou pral pale. Kèk kesyon anbasad ameriken poze w lè w al fè demann viza, kit ou marye, kit ou pa marye, kit ou fiyanse oubyen ou renmen avèk yon blan, y ap poze w kesyon sa yo kanmenm depi w al fè demann viza. Ok. Lè w renmen ak, gen moun ki panse, gen anpil moun, sitou nasyon tankou m, mwen menm tou m pa bezwen nan ipokrizi, nasyon m, yo panse ke lè ou renmen ak yon blan, ou tou, kòmsi ou tou bon. Depi ou renmen ak blan, ou tou bon. Yo pa janm konnen gen blan ki konn pa bon. Gen yon blan ki ka vin lakay ou ki pran pitit ou, li mennen pitit ou kote moun al fè l sèvi e esklav sèks. Li mennen l kote moun al touye l, yo manje pye l, yo manje tèt li, yo manje kò l. Li ka mennen l yon kote ke l al mennen l nan yon bar al fè striptizez, al danse pou moun pou lajan. Yon blan ka vin lakay ou, l pran pitit ou, li fè l fè nenpòt sa l vle paske gen anpil nan nou, depi nou wè blan, nou panse tout bagay mizè, maladi, tout bagay nou fini. Manti ditou. Manti ditou. Gen blan ki bon, gen tou ki, gen blan ki gen bon kè, gen ki pa gen bon kè. Gen blan ki rich, gen ki pa rich. Gen blan ki kapab, ki gen mwayen. Gen, wi, depi yo wè blan antre nan fanmi yo, e kòmsi se yon pakèt bagay li ye. Sitou pou anpil, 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 pa kòmsi moun ki gen konprann non, men gen moun ki gen ti moral. Moral yo ba anpil, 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 anpil. Bon, brèf, m pa t vin pale de sa. Ban m rantre kote m te vin pou m, ban m pase dirèk nan sa m te vini pou m di yo. Ok, nou pral antre nan kesyon yo ke yo pa, kesyon sa yo, yo pa bliye pase sou yo. Se kesyon y ap poze w kanmenm. Y ap poze w kesyon sa yo kanmenm nan lè ou al nan randevou. Premye kesyon yo pral poze w, si nou wè m ap gade la, se paske m ekri yo pou m pa bliye yo, paske m te pase ladan yo, m sonje, m konnen yo nan tèt mwen. M ekri yo pou m pa bliye yo. Premye kesyon yo pral poze w, si w fiyanse oubyen si w marye a moun nan, ki lè ou te renmen a moun nan? Ki lè w te renmen a moun nan? Gen moun ki pa menm sonje ki lè l te renmen. Gen moun ki sonje paske yo toujou nan di men ki lè dat anivèsè yo pral rive, pou yo ka fè moun nan sipriz, bagay sa yo. Men gen moun ki pa menm sonje ki lè yo te renmen a moun nan. Gen moun ki pa menm sonje ki lè yo te renmen avèk moun nan. Men anbasad ap fè w raple w. Si w pa ka jwenn yon dat egzakteman pou di yo ki lè w te renmen a moun nan, y ap gentan panse manti w ap bay. Y ap gentan panse ke se manti w ap bay. Dezyèm kesyon, dezyèm kesyon, yo pral, y ap mande w. E pa yo ka mande w non, y ap mande w. Ki bò ou te rankontre ak moun sa? Li te mèt se madanm ou, mennaj ou, fiyanse w, mari w, jan w rele l la, y ap mande w tout kesyon sa yo, ki bò ou te rankontre avèk moun sa? E fò w bay repons lan. dwat. Paske yo gen lòt kesyon yo pral mande w ki pral pyeje w pi devan pou, wi, yo pral mande w lòt kesyon ki pral pyeje w pi devan pou yo wè si w ap, si w te bay manti oubyen si w pa t bay manti. Twazyèm kesyon yo pral poze w, montre yo foto ke w te genyen lontan, lontan, lontan. Y ap mande w foto ke w te genyen, menm si w gen 10 an moun nan, foto lè w te gen premye, premye 1 an avè l la, yo ka mande w foto sa. Pou yo wè, pou yo verifye. Oubyen, si se sou, si se sou, m pa konnen sou Facebook, yo pral mande w si se sou Facebook nou te rankontre, kijan nou te fè rankontre. Si se sou Facebook, ou mele nèt. Yo pral di w, fò yo, sa w t ap fè sou Facebook. Èske se ou menm ki te ekri non l pou, ki, èske se ou menm ki te ekri non l pou te chèche l? Oubyen èske ou menm ki te voye demand dami ba li? Tout kesyon sa yo, yo pral poze w pou yo chache kote yo ka jwenn yon ti manti ou ka bay pou yo pa ba ou sa w ap chèche a. Yo pral di w, montre yo foto lontan, lontan, lontan. Fò w gen foto lontan, lontan pou montre. Apre sa, yo pral di w, montre yo tèks mesaj kote nou konn tèks. Montre yo apèl ou fè, ou menm avèk moun nan. Tèlman y ap chache kote pou yo pyeje w. Tout kesyon sa yo, se pa kesyon kòmsi yo ka poze w non, se kesyon y ap poze w. Bon, m te anbasad la, m te al anbasad la yon lè, te gen yon ti nèg ki te rankontre ak yon ti dam sou Facebook. Ti dam nan se te yon blan, ti nèg la se te yon ayisyen. Yo mande ti nèg la, e, èske ou gen tèks mesaj kote ou te konn ekri avèk ti dam nan? Li di wi, men telefòn li pa anndan, li kite telefòn li devan. Yo di l al chèche telefòn nan pou yo ka wè tout tèks mesaj depi lontan, lontan, lontan rive jis kounya. Sa vle di yo se, yo eseye pyeje ou pou yo konnen èske ou bay manti oubyen ou bay verite. Kesyon sa m ap di nou la, se pa kesyon yo ka poze w. Se kesyon y ap poze w menm. Depi se nan, depi se nan ka sa yo ale, y ap poze w kesyon sa yo menm, menm, menm. Epi dezyèm sa yo pral mande nou se konbyen tan, konbyen tan ou genyen renmen oubyen marye oubyen fiyanse ak moun sa. La yo pral pyeje w nèt. Si w te di ou te rankontre moun sa nan 2009 e ou di ke ou renmen ak moun sa nan 2000, nan, pa egzanp, ou vin di ou renmen ak moun sa nan 2000, yon egzanp m ap bay, ou vin di ou renmen ak moun sa nan 2012, ou te rankontre avè l nan 2009, ou fè 2009, 2010, 2011, 2012, ou vin renmen avè l, epi lè yo poze w kesyon, konbyen tan ou gen ak moun sa, Sa fè e e e sa fè 3 zan. Lè yo poze w kesyon konbyen tan ou gen a moun sa, ou di 5 an. Yo tou voye w ale, yo gentan wè w ap bay manti. 2009 a 2012, pa fè 5 an, yo gentan konprann ke w ap bay manti. Y ap poze w kesyon sa yo pou jis yo ka pyeje w, pou yo ka wè èske ou te renmen a moun sa, oubyen se pa yon maryaj achte ke w ap fè. Si yo sispèk w ap fè yon maryaj achte, yo tou voye w jete. Yo pa bezwen tande w plis, yo tou voye w jete. Epi, kesyon ankò yo pral poze w, kesyon ankò yo pral poze w, èske se sou Facebook, m di sa deja, èske se sou Facebook oubyen sou Instagram, oubyen sou rezo sosyo ou te kontre avèk moun sa. Yo pa bezwen konnen, y ap mande w èske se sou rezo sosyo ou te kontre avèk moun sa. Si w di se sou rezo sosyo, yo pral mande w tout foto, tout text mesaj, tout mesaj vokal, tout apèl ou te fè. Si se pa t sou rezo sosyo, y ap mande w kijan nou te fin fè zanmi. Èske pil kesyon yo pral poze w pou yo gade, yo wè si yo ka pyeje ou, pou yo gade pou yo wè si yo ka pyeje ou nan tout kesyon oubyen nan tout repons ou pral bay yo. E yo ka menm mande w pou bay, e yo ka menm mande w pou, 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 kòmsi ou vini avèk moun nan. Moun nan ki mari w, madanm ou, m pa konnen fiyanse w la. Yo ka mande w pou vini avèk li. Yo vle ou la pou l la. Si l pa la, y ap voye w al chèche l. Y ap ba w yon lòt lè, yon lòt lè pou tounen randevou pou vin avèk moun nan. Tèlman yo strik, yo pa vle moun pati. Gen moun ki fè l, gen moun ki entèlijan ki fè l. Yo chwazi yon lè, yo chwazi yon dat, yo fè sa yo bezwen fè, yo fè l. Men, gen moun ki pa entèlijan tou, anbasadè a oubyen konsil la oubyen moun li ki vin pale avè w la, l ap kenbe w si w pa entèlijan pou moun nan, pou, pou, pou moun, pou, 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 pou bay tout repons yo bezwen yo, pou bay tout foto, tout tèks mesaj, tout apèl yo bezwen yo, y ap kenbe w e y ap ba w refi. Paske moun ki anbasad, k ap travay anbasad yo, yo entèlijan anpil, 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 anpil. Yo mande w tout ti detay. Yo siveye tout ti detay, tout ti kote ou ka fè yon erè ou menm pou yo, pou l ka avantaj pou yo. Paske yo menm, ke w pati, ke w pa pati, yo fè kòb. Yo fè lajan yo. So, yo pa bezwen konn doulè w. Y ap chache kote erè a ye. Thank you, Bella. Thank you. I know. Y ap chache kote erè a ye pou yo ka, pou yo ka, pou yo ka mete lapat sou ou. Kesyon sa yo m sot ba nou la, se kesyon ke yo pa ka pa poze w. Se pa kesyon kòmsi yo pral di w, yo ka, oubyen yo gen dwa. Non. Se kesyon y ap poze w dirèkteman. Se kesyon ou pa bezwen, ou pa, nenpòt sa w fè, y ap poze w kesyon. Y ap poze w, depi se pou sa w ale, si w pa al pou viza etidyan, si w pa al pou viza touris, y ap poze w kesyon sa yo. Ou mèt kwè m nan sa w ap, ou mèt kwè m nan sa m ap di w la, se yon bagay mwen viv deja, se yon bagay ki pase nan lavi m deja, se pa yon bagay m tande moun ap di, se yon bagay mwen viv kesyon sa yo deja. E si nou t ap bay manti, nou gen dwa pa t ap janm vini la. Mwen espere ke videyo sa a te pote yon ti konsèy pou ou, videyo sa a te pote yon ti, yon nouvo bagay ke ou pa t konnen, videyo sa a te fè yon bagay, m pa konnen, Paske ou pa janm konnen, tout, gen dwa gen yon moun la ki pral gade videyo sa, ki renmen ak yon blan ki pati, ki pral pati tou, ki pa konnen ki kesyon yo ta poze l. Si w poko konnen, ou mèt gade videyo sa, menm si l pa fè gran bagay, men l ap fè yon ti bagay pou ou kanmenm, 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 bay piti pa di chich. Mèsi paske w te ban m tan w pou w te gade videyo sa. Mwen ale. M ap di, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, ou mèt abòne. Ou mèt abòne. Bon, si w pa vle abòne, m ap ba w yon ti tan pou w abòne. M ap ba w yon ti tan, m ap fè yon ti chita la pou m tann pou w abòne. Mèsi ou menm ki te abòne. E ou menm ki poko abòne, m te ba w tan pou w abòne. M espere ke w abòne. Mwen renmen nou anpil, m ale, n ap wè nan yon videyo ki pa twò lwen. Bye.